Oi, pessoal, como vocês estão? Eu estou bem, ok? Ou dwe reponn, eu estou bem, ok? Oubyen, nou tout byen, a gente está bem, ok? Vwala. Bom, bem-vindo de novo no curso de português. Byenvini ankò nan kou pòtigè a. E kote n ap kontinye aprann pòtigè nou ak bon jan metòd. E nan kou jodi a, nou pral pale de de tan ki se pase senp epi enpafè, ok? A gente vai falar de dois tempos, que são pretérito perfeito e imperfeito, ok? Ki se pase senp epi enpafè, ok? Epi n ap pratike anpil avèk yo kòm dabitid. Men si ou te rate videyo avan, pa ezite al gade l paske gen de bagay ki te repete deja, ok? Kote n te gentan pale de prezan de lendikatif, e n te pale anpil de pwonon yo tou, ok? Ke m pa re-ekri la, ok? Donk, m ap senpleman di nou, men sa k mache avèk tèl pwonon. Donk, li enpòtan pou w toujou gade videyo an òd, ok? Vwala. E ou kapab di pretérito perfeito simples oubyen ou kite simples la, ok? E pou pase senp, ok? Vwala. E bon. E jan nou te konnen l deja, nou gen 3 kategori de vèb an pòtigè, menm jan avèk espanyòl, vèb an AR, e ER epi IR. La nou nan pase senp. Men bon, avan nou vanse, e pou diferans nou fè antre pase senp epi enpafè, e bon, m p ap rantre nan twòp detay, m ap senpleman ban nou yon senp ide k ap deja, e bon, ede nou kapab itilize de tan sa yo. Pase senp, nou itilize l sitou pou yon aksyon ki fèt nan yon moman egzak oubyen presi, e dans le passé, oubyen tou, yon aksyon ki jis fèt, ki kanpe. Se pa yon aksyon ki gen yon nonb de fwa ke l te kontinye ap repete dans le passé. Ok? Pa egzanp, mwen di, yè, mwen t al lekòl. Ok? M jis met aksan sou yon aksyon ki te fèt kou epi ki kanpe. Yè, mwen t al lekòl. Oubyen tou, yo deja montre m men nan ki moman aksyon an fèt. Ok? Se nan yon moman egzak ki se yè. Ok? E si m ta di, semèn pase, mwen te wè Jan. Ok? Donk, m jis te wè Jan epi aksyon an fèt, li kanpe. Ok? Oubyen, semèn pase a deja montre m e aksyon an e li fèt nan yon moman egzak. Oubyen m ka jis di, m te wè Jan, m te wè Jan, ok? M te manje, m te benyen, ebyen tout sa yo n ap genyen e pase senp lan pou li, pretérito perfeito, ok? Epi pou enpafè a li menm, imperfeito, se yon aksyon e ki te un peu repete dans le passé, ok? E pa egzanp, m ta di, e lè m te piti mwen te renmen jwe anpil. Donk, te renmen jwe sa, se yon aksyon ki te kontinye ap repete dans le passé, ok? E se tanzantan m te konn toujou ap jwe, m te renmen jwe, ok? Se yon aksyon ki te gen yon nonb de fwa ke l ap repete dans le passé. Oubyen ankò tou pou eksprime, bon, nou kapab senpleman di pou eksprime yon abitid, ok? Lè m te piti, yon bagay ke m te renmen fè, donk se deja yon abitid, ok? Oubyen tou, pa egzanp, bon, si m ta di, mwen te konn fè tèl ou tèl bagay, mwen te konn danse anpil lè m te piti. Donk, mwen te konn danse anpil la, toujou montre yon abitid, yon bagay ke ou te konn fè, ok? Yon bagay ki kontinye repete, ki gen yon nonb de fwa ke l repete, oubyen yon senp abitid kèlkonk, ok? Men abitid la ankò, l ap repete toujou, ok? Vwala, se sitou nan yon ka parèy, nou anplwaye imperfeito, ki se enpafè, ok? Vwala. Bon, e pou fòmasyon tan yo, se sa ki pi enpòtan pou nou, kòman nou kapab fòme yo, ok? Pou vèb an AR, ok, nou pran kòm egzanp comprar, ki vle di achte, comprar, ok, nou te pale de pwononsyasyon deja, ok? R nan fen an la, kòman li pwononse, comprar, r, r, ok, comprar, ok? Vwala. Ebyen, w ap jete tèminezon AR la, ok? Epi, lè m retire tèminezon AR la ladan l la, m vin rete congr, ok? Ou wè, nou rive nan R la, AR la soti, ok? Ebyen, pati sa k vin rete a kounye a, m pral ajoute tèminezon apwopriye e pou li, ok? La, pa bliye nou nan e pase senp. Ebyen, tèminezon vèb la pran o pase senp, apre nou anlve e AR la, e vèb an AR yo, ebyen, se ei, ou, amos, aram. Ok, pa bliye m di w sa, aram. Ok, li pwononse anw, anw, ok, A nan fen an la, nan konjigezon vèb yo, A, M nan fen an la, li ban m yon son anw, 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 ok? E vwala. Sa antre nan kad eksepsyon. M te di nou sa deja paske AM nan, nòmalman, li ta dwe pwononse ang, men nan konjigezon vèb yo, ebyen, li pwononse anw, anw, ok? Vwala. Ebyen, si m ap di, la nou di vèb comprar ki vle di achte, ebyen pou m konjige l o pase senp, m ap gen comprei, ok? E pa bliye men tèminezon yo, e, eu comprei, ok? Comprou, compramos, compraram, ok? Donk, nou te pale de pwonon yo deja. E pa bliye an pòtigè, vèb la kapab pran 4 fòm, ok? 4 fòm li kapab pran. E lè w ap konjige l, ei, ok? Premye a, dezyèm nan pran o, twazyèm fòm se amos ki vin rantre ladan l, e katriyèm fòm se aram ki rantre ladan l, ok? E donk, m te di w tu e vós yo te 6, men tu e vós, nòmalman, de nos jours, yo pa itilize yo ankò, ok? Kounye a nou vin rete ak 4 fòm ki se yon avantaj pou ou, ok? Vwala, comprei la, li menm l ap mache avèk eu, eu comprei, mwen te achte, ok? Si m ap di mwen te achte yon liv, eu comprei, ok? Eu comprei um livro, ok? Mwen te achte yon liv, ok? Vwala. Epi, comprou la li menm, dezyèm nan, l ap mache avèk você, ki vle di ou, yon grenn moun m ap adrese m a li menm. E você sa, li se pou, bon, nan kad sitou enfòmèl, ok, yon moun ou abitye avè l, oubyen yon manm de fanmi ou, yon zanmi w, ok, ou itilize você pou di ou, ou fè tèl bagay, ou pa fè tèl bagay. Men, si se yon moun m ap vouvwaye, ok, nan yon kad fòmèl, ok, yon moun m pa abitye avè l, yon enkoni kèlkonk, oubyen yon moun e m pa konnen yon pwofesè m, yon moun nòmalman e mwen konn itilize mesye, madam lè pou m adrese m avè l, lè m ap pran distans, ok, e pou make politès, ebyen n ap gen o senhor, nan premye videyo a m pa t mansyone l, ok, o senhor pou yon mesye, ok, e a senhora, ok, pou yon madam, ok, vwala, a senhora, ok. Si m ap di, ou pale pòtigè, yon moun m pa konnen, yon etranje, m kapab di, o senhor fala português, nou te wè vèb falar deja, ok, ki vle di pale. O senhor fala português. Ou te achte yon liv, o senhor comprou um livro, ok, ou te achte yon liv. Donk, nan kad pou m vouvwaye moun nan, m ap itilize o senhor pou yon mesye, ok, si se yon dam, ebyen m ap di a senhora, ok, ka vle di ou. An fransè, nou tradui pa vous a, ok, e ki make politès la, ok. Você a, mwen gentan di w kilè e sitou w ap itilize l, ok. Ebyen, o senhor, a senhora, yo mache avèk dezyèm fòm vèb la kapab pran, ok. Vwala. E epi compramos ki mache avèk nós, ok, nós compramos, ok. Epi nou gen compraram e ki mache avèk vocês, ok, vocês, eles, elas. Nou te wè yo deja. Comprou la li menm, li kapab mache avèk plizyè ki se você, ele, ela, ok, o senhor, ok, a senhora. Epi, e si Konnya, m vle di nou, yon gwoup moun ke mwen menm m pa ladan l, ebyen yon gwoup moun ke mwen vle vouvwaye, ok, oubyen yon gwoup moun ke m pa vrèman abitye avè l, ok, pou make respè, ebyen konnya m pral gen os senhores, ok, os senhores, ok, as senhoras, ok. E konnya pa egzanp mwen di, bon, nou kapab ede m silvouplè, ok? Nou kapab ede m, pa egzanp, yon gwoup moun ke m pa abitye avè l, yon gwoup enkoni. Ebyen, m ap itilize os senhores, ok? E pou se pou yon gwoup gason sèlman oubyen gason melanje ak fi. Epi as senhoras, e fi sèlman, ok? Fi sèlman, as senhoras, ok? Vwala. Donk, vocês, nòmalman se li menm ki itilize pou nou sa. Men, si se yon gwoup moun ke m pa abitye avè l, lè sa nou itilize os senhores, as senhoras, ok? E k ap mache avèk dènye fòm vèb la kapab pran, ok? Bon, m p ap di plis pou pwonon yo ankò. Gade videyo avan, ok? W ap konprann alèz si w te rate l, ok? Vwala. E, vwala, ok? Sa se pou vèb an AR, ok? Ou wè tèminezon se ei, ou, amos, aram, ok? Pase senp. Kounye a pou vèb an ER, ok? Tèminezon yo pral pran se i, eu, emos, erão, ok? Pa egzanp, nou gen vender, ki vle di vann, ok? Ou anlve tèminezon ER la, epi w ap ajoute tèminezon sa yo pou pase senp la, ok? Ki se i, eu, emos, erão, ok? Donk, jis li yo, reli yo, apre sa w pratike yo dan dè egzanp. La, m pa remet lòt egzanp pou lòt vèb, pa egzanp, pou w eseye konjige yo pou kont ou. Menm vèb m te bay apa nan premye videyo a kote m te pale de prezan de lendikatif la, w kapab pratike yo avèk yo, ok? Vwala, m met anpil ti vokabilè ki trè kouran pou ou la, ou pral pratike sa yo ansanm, nou pral pratike ansanm kòm dabitid, ok? Vwala, eu vendi, ok, mwen te vann, você vendeu, ou te vann, ok, e li te vann, yon gason, ele vendeu, yon fi, ela vendeu, ok, o senhor, o senhor vendeu, ok, ou te vann, men yon moun ke m ap vouvoyer, ok? Vwala. Nós vendemos, ok? Nou te vann, e vocês, eles, elas venderam, ok? La tou a gente a, bon, nou te pale de li deja, l antre nan, e toujou dezyèm nan, ok? A gente, ki vle di nou osi, ok? Vwala. A gente vendeu, nou te vann, ok? Donk, w ap konprann alèz si w pa t rate videyo avan, ok? Epi, kounye a pou vèb an ir, ebyen, tèminezon yo pran, e, bon, pa egzanp, nou gen decidir, ki vle di deside, e ou anlve tèminezon ir la, epi n ap ajoute tèminezon sa yo ki se i, iu, iu, se yon son W ou gen nan fen an la, iu, imos, irão, irão, ok? E decidir ki vle di deside. Si m ap di mwen te deside, eu decidi, ok, ou te deside, você decidiu, ok, nou te deside, a gente decidiu, ok, li te deside, ele decidiu, ela decidiu, ok, vwala, o senhor decidiu, ok, a senhora decidiu, ainsi de suite, ok, vwala, nós decidimos, nou te deside. Ok? E nou te deside, men mwen pa nan nou sa. Vocês decidirão, ok? Yo te deside, eles oubyen elas decidirão, ok? Donk, c'est compris, ok? N ap vanse, sa se te pou vèb decidir, ki vle di deside, ok? Pase senp lan, ok? M ap di m te deside fè tèl bagay, nou pral pratike anpil la. Bon, m poko ap twò antre nan pratik la la, ok? Kounye a, ann ale pou enpafè, imperfeito, men jis gade ti lyen yo genyen k ap fasilite w konnen yo pi rapid. Pa egzanp, pou vèb ER, IR, w ap prè, bon, m gen I pou premye a, I, I, sa vin kenbe E ki te nan vèb la, ok, vender, vèb an ER, E a se li menm ki parèt nan kòmansman tout la, ok, epi sa li menm pou vèb an IR, I a parèt nan kòmansman tout. Donk, sa tou fasilite w konnen yo pi rapid, ok. Vèb an ER, aprè premye a ki I, ok, menm jan avèk vèb an IR yo, ok, E a parèt nan tout vèb an ER, ok, eu, emos, erão. Epi pou vèb an IR, I a parèt nan tout nèt, ok, I, iu, imos, irão, ok. Donk, sa va fasilite w konnen yo pi rapid, ok. Vwala. E imperfeito, enpafè, pa egzanp, vèb an AR, e tèminezon y ap pran, ok, pandan nou fin anlve AR la, se ava, ava, avamos, avam. Donk, ava parèt pou eu la, e l parèt pou dezyèm fòm nan tou. Se menm ava, ok? Eu, ok? Ava mache avèk eu la, premye pèsòn nan. Ava ankò mache avèk você, ele, ela, o senhor, ok? Vwala. Epi avamos ki mache avèk nós, avam ki mache avèk dènye yo, ok? Eles, elas, vocês, ok? Vwala. Os senhores, ainsi de suite. Ok? E, pa egzanp, nou gen comprava, ok? Eu comprava, mwen te konn achte, ok? Você comprava, ou te konn achte, li te konn achte, ele, oubyen si se yon fi, ela comprava, ok? E nou te konn achte, ok? Nós comprávamos, sa pwononse pi fò, aksan sa deja montre w, se sa k ap pwononse pi fò. Nou te pale de tout ti detay sa, ok? Nós comprávamos, ok? Eles, elas, os senhores compravam, ok? A gente comprava, nou te konn achte isi, ok? Vwala, sa e pou vèb an AR, ok? Pafè, ou wè se ava, ava, avamos, ok? Avam. Donk, jis li yo, reli yo, epi ou pratike nan egzanp, epi y ap rete rapid, ok? Vwala. Epi pou vèb an ER, ok, vender, ok, ki vle di vann, ok, m pran menm vèb yo, ou anlve tèminezon ER la, epi ou ajoute tèminezon sa yo ki se ia, ia, íamos, iam, ok. E donk, ou wè toujou, ia mache pou de premye yo, ok, de premye fòm yo, se toujou menm ia, ok. Eu vendia, mwen te konn vann, você vendia, ou te konn vann, ele, ela vendia, o senhor vendia, ok. E nós vendíamos, ok, nou te konn vann. E vocês, eles, elas vendiam, ok. Vwala, donk w ap ka tradui, ok. Epi, pou vèb an IR, se menm tèminezon sa yo. Vèb an IR yo pou enpafè, e vèb an IR, ER, pou enpafè, se menm tèminezon yo pran. Kit li te vèb an ER, se ia, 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 íamos, iam, ok? E vèb an IR ankò, ia, ia, íamos, iam. Donk, se menm bagay sa deja fasil pou ou plis toujou, ok? E pa egzanp, mwen gen decidir, lè m fin anlve IR la, m gen decidia, ok, desse dia, decidiamos, decidiam, ok? Donk, w ap pratike yo. M te konn deside, ou te konn deside, eu decidia, você decidia, a gente decidia, nou te konn deside, a gente decidia, ok? Nós decidíamos, ok? Vocês, eles, elas, ok? Os senhores, ok? As senhoras decidiam, ok? Vwala. Donk, n ap vanse, ok? Jis chèche familyarize w avèk tèminezon, epi w ap ka konjige vèb ou o pase senp epi enpafè alèz, ok? Pa bliye si w gon ti nyans la, se videyo avan w pa t gade. Depi w gade l, si w santi gon ti nyans toujou, al regade l, oubyen si w te pran nòt, regade ka w epi w ap wè, e pandan w vin nan sa, ou alèz. Ok, bon kounye a nou pral pratike ansanm, ok? Nou mete de vokabilè la pou ou ke w ap tou aprann. Ok, um livro, yon liv, ok, si se plizyè liv, nou di livros. Um caderno, yon kaye, si se plizyè kaye, nou di cadernos, ok. Uma caneta, si se yon plim, ok, plizyè plim, nou di canetas, ok. Uma mochila, yon valiz, si se plizyè valiz, nou di mochilas, ok. Um lápis, ok, yon kreyon, plizyè kreyon ap toujou lápis, ok. O telefone, ok, telefòn nan. Os telefones, telefòn yo, ok. Os fones oubyen fones ki vle di kas, ok, kas telefòn. Comida e suco, manje e ji. Comida vle di manje, suco vle di ji, ok. Donk, ekri tradiksyon yo, w ap tou sonje ti vokabilè, ok. Vwala. Kounye a w kapab pratike avèk tout fòm yo, ok. E avèk ti vokabilè sa yo. Si m ap di mwen te achte yon liv. Ok, ou te gentan wè vèb comprar, ou te wè tèminezon, li kapab pran m ap di eu comprei um livro. Mwen te achte yon liv. Si m ap di mwen te achte liv, tou kou, eu comprei livros. Si m ap di ou te achte liv, você comprou, ok, yo la, ok, yo la, donk se degaje w pran nòt, ok, você comprou livros, ok, ou te achte liv. Èske ou te achte liv? Você comprou livros? Ok, se ton an k ap chanje, k ap montre w se yon kesyon. Si m ap di mwen pa t achte liv. Você comprou livros? Ou te achte liv? Si m ap di non, mwen pa t achte liv. Não, não comprei livros, ok? E pa bliye mwen te di w pou negasyon w ap gen não. Ok? Não. Ou vin gen l de fwa la, si se yon kesyon w ap reponn. Não, non, mwen pa t achte. Não comprei livros, ok? Men si m ap senpleman di mwen pa t achte liv, m ap senpleman gen não lan yon sèl fwa. Não comprei livros. Eu não comprei livros. Pa bliye m te di w não lan plase imedyatman avan vèb la. Si w itilize pwonon, l ap plase nan mitan pwonon an e vèb la. Eu, ki se pwonon an, não, ki se não nou di a, ki vle di pa, ok? Epi, comprei, ok, ki se vèb nou konjige a, ok? Não comprei livros, ok? Eu não comprei livros. M pa t achte liv, ok? Si m ap di, nou te achte liv, men nou sa mwen menm pa ladan l, m ap di, vocês compraram livros, nou te achte liv, ok? E, vwala. Epi, um caderno, ok, ki yon kaye. Si m ap di, mwen te achte yon kaye, eu comprei um caderno. Mwen te achte kaye, eu comprei, ok, cadernos. Mwen te vann kaye. Eu vendi cadernos, ok? Mwen te vann yon plim. Eu vendi uma caneta, ok? Se menm sa n te gen la, ok? Nou kontinye mete an pratik. Donk, pratike avèk tout pèsòn yo pou kont ou. Nou te achte, m ap di a gente comprou uma caneta, ok? Yo te achte, eles oubyen elas compraram uma caneta. Yo te achte yon plim, ok? Ensidsuit, ou pratike avèk tout, ok? Kounye a, si m ap di mwen te deside achte yon valiz. Eu decidi, eu decidi comprar, ok, uma mochila, ok? Mwen te deside achte yon valiz. Kounye a, mwen vin ale nan vèb deside a, mwen di eu decidi. Epi kounye a, m fè vèb comprar parèt aprè l, ok? Eu decidi, ok, ke ou te gen deja, ok? Epi m fè comprar parèt aprè l. Paske m pa ka di mwen te deside yon valiz. Li p ap fè sans. Ok, mwen te deside achte yon valiz. Eu decidi comprar, ok, uma mochila, ainsi de suite, ok? Si m ap di, mwen te konn achte liv, eu comprava, ok, livros, eu comprava livros, ok? Pa bliye m te di w pou enpafè l, se tou make abitid oubyen yon aksyon ki te repete dans le passé, ok, ki fèt à maintes reprises, ok? Vwala, la ou tonbe nan enpafè a, ok? Epi si m ap di mwen te konn achte kreyon, eu comprava lápis, ok? Ainsi de suite, ou pratike avèk tout pèsòn yo, tout fòm yo pou kont ou, ok? Epi, si m ap di, nou te konn vann telefòn, a gente, ok? Vendia, a gente vendia telefones, ok? Os la vle di les téléphones, ok? Si m ap senpleman di nou te konn vann telefòn, m pa fè les a parèt, ok, bon, les se fransè, ok, e paske kreyòl la la, nou p ap vrèman ka fè l rantre, telefòn yo, l ap tonbe aprè, ok, e m ap senpleman di, eu vendia telefones, mwen te konn vann telefòn, ok, fones, ok, mwen te achte kas la, eu comprei fones, ok, os fones, ok, mwen te achte kas la, ok, eu comprei os fones, l ap toujou o pliryèl, ok, kas telefòn, ok, vwala. E si m ap di mwen te deside achte manje ak ji. Eu decidi comprar comida e suco. Ok, donk w ap pratike avèk tout fòm yo, tout pèsòn yo. Ok, mwen pa fin itilize tout, ou menm ou pral fè plis pratik pou mwen. W ap itilize, pa egzanp, eu, ou itilize você, ou itilize ele, ela, pou di li, ele comprou o livro, li te achte liv la, ok, li te achte liv, ok, ele comprou livros, ainsi de suite, ok. Si w ap di nou te achte, a gente comprou, oubyen nós compramos, ok. Donk, pratike avèk tout pou mwen, ok. Pratike avèk tout. M te kontan pote videyo sa pou ou. Si ou gen kesyon, pa ezite poze yo nan kòmantè, ok, paske mwen la pou m sèvi w, pou m ede w. Nenpòt ti nyans ou ta genyen, poze kesyon, m ap reponn avèk plezi, ok. Bon, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau.